Mesye tcheke mesye Djomoy. Konsa, li va ban mwen konsèy. Yes. Voye toutan achte pou mwen. Si yon jou ou refize, y ap peye. Wi? Se kiyès? Se Maxo Benz. Maxo Benz? Wi. Antre non Maxo. Oh, bonswa, mesye Louis. Oh, sa k ap fèt la, Maxo? Ah, nèg poze, timidman. Ou anfòm? Wi. Pa chita? Oh, wi, m ap chita, wi. Chita non, Maxo. Dakò, mèsi. Sa k fèt menm? Ah, nèg la, nèg poze, nèg ap lite a lekòl la. Monchè, m konprann sa byen byen. Wi. Ou te tèmine? Ou te tèmine? Non, pa ko? Non, m poko tèmine non. Mwen nan filo aktyèlman la. Ok, sa va. Ok. Di m non, kòman paran w ye, papa w, manman w, sa k ap fèt? Kòman yo ye? Ah, bon, mesye di mwen tout moun anfòm. Tout moun anfòm, gras a Dye. Tout moun anfòm. Ok. Men e pa fasil pou vin la, sa k pase? Ah bon, se yon pwoblèm mwen genyen la, alò m jisteman vin la pou kapab ede m avèk yon konsèy. M tande konsa. Bon, mesye Dumont se yon jèn fi ke m renmen nan zòn nan. So, ou rekonèt li wi pitit manmi Daline nan. Ah wè, ok, m konnen, ok. Wi, yon ti dam nwa. Wi, wi. Ok, bon. Se li menm mwen renmen, so manmi an ban m pwoblèm. Jisteman, nan tèt ou, jisteman, ou kapab ban m yon konsèy. Alò, bon, pou mwen menm, m te ka plis pèsevere, men m pa vle pran desizyon sa mwen menm sèl, m te jisteman bezwen yon pè ki pou ede m. Ebyen monchè ban m di w byen, ou konnen paran jodi a yo toujou pridan, ou pa konprann? Alò se pa paske yo rayi w pou pitit yo a, sa se an mwen menm. Sa ka rive ke yo y ap gade kapasite w, konprann, nivo etid ou, epi klas ou, travay w ap fè, èske si dam nan ansent ou ka responsab li, konprann, èske ou ka marye deja. E se sa ap gade ki fè ou wè y ap boude lè ke ou pa ret lakay yo. E m pa kwè ke se a lenfini ke paran yo rayi w. Yo ka pa aksepte pou malè rive tifi a, paske konnen timoun kounye a trè frivòl, pa vle pou malè rive. Men antouka, e mwen konsèy ta ba ou, piske w di m dam nan toujou renmen w, e kisa ou gen pou fè ou menm? Toujou montre e ou senp devan paran an, lè ou jwenn yo, paske se fi a ou renmen, e pou jwenn fi a se pa ou pase, se pa vre? E menm ki a fè w wont, toujou mete w bò kote paran yo pou wè si yon jou ou ka abouti. Paske se sa m ta swete pou ou. Paske ou di fi a renmen w e ou renmen fi a tou. Men sèlman m di w, bat pou ke fi a pa ansent nan. Paske m pa wè sa m ta ba w kòm konsèy, sèlman pridan. Pa ale kanpe tifi a nan lari, pa al avè l nan otèl san pa deside. Pridan paske tifi a ka ansent nan men w san w pa vle. Alò mwen panse ke e piske w di mwen ou renmen fi a, gade kal ou, e m kwè ke si ou rete nan kal ou, paran an ap toujou bò kote w paske demen se demen. Stop. Wè, mwen priye w. Men m di w, èske ou di yo fè w desepsyon? Men mwen menm kòm gason, pa yon frè desepsyon, m pap gen kè pou m tounen sou Beni ankò non. M pa konnen pou mwen. Bon. Ah, ou di yo gade w mal? Wi, yo gade m trè trè mal. Trè trè mal, bon. Daprè jan l ap pale, li di m bagay ke m p ap janm ye nan lavi m. Oh, desepsyon. M di w nan, lè m devan m di w sa, anpil bagay. M pa vle. Antouka. Li pa pote m byen ditou. Kòm se ou ki medam nan, ou dwe renmen tou. M swete ke ou swiv sa m di w yo epi w ap abouti kanmenm. Sa w chita tris konsa Micheline? Ou pa wont? Ou pa santi w jennen? Tout jounen w ap rantre yon vye nèg mouda chire andedan vye kay papa w mouri kite pou mwen an Micheline? Mwen pa di w vye nèg sa m pa vle l pou ou Micheline? Yon vye nèg ki pa menm pase sou ban lekòl? Hein? Kisa l ka fè pou ou? Pou mezi kòb m depanse pou w mete w lekòl, ba w tout sa w bezwen, epi se sa w vle remèt mwen Micheline? Mwen pa vle nèg sa pou ou. Manmi, m kwè m di w sa deja. Nou gen 5 dwèt, chak gen longè yo. Se vre nivo ekonomik li ba, men se nou pou met tèt nou ansanm pou n travay. Sa w ap vin di m la Micheline? M bezwen konnen si se ou k granmoun lakay la oubyen si se mwen k granmoun lakay la. M pa di sa non manmi. Lè w ap gade, bon ti gason pitit bòs Jak la, k ap travay sou biwo, timoun de byen, se li m vle pou ou. Mwen pa vle bouda chire sa rantre nan lakay mwen ankò. Bon manmi e li ke m vle. Se li ke w vle? Ebyen, ou konn on bagay, ou genyen de chwa. Swa ou rete lakay la, oubyen ou sòti w al jwenn nèg bouda chire w la. Mwen k di w sa. Kèt, sa m ta fè la? Bagay la kòmanse di nan men m la. Bon, m kontinye ap ban m pwoblèm pi rèd. Men sèlman mwen di w gen respè pou paran yo, ou tou wè yo, salye yo sajman epi m kwè kanmenm w ap rive kanmenm. E m kwè sèlman lè w di m lè yo fin mache ba w m di paske mwen e konsa m ye lè yo fin bon nan men w m p ap pou w ankò. Non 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 non. Paske ou gen pou marye. Non non non. Tèt di mwen m ap toujou vini. Ou gen pou marye. M pa pè. Bon bon m di w bagay. Okontrè menm se nou jan bagay yo mache. Si bagay yo mache pi mye bon se mwen map bay kay mwen jèn. Bon mwen menm m la paske m pa baw manti m la. Depi se maryaj depi se pou bagay serye m ladann. Ok dakò. Depi se bagay vakabon m pa ladann. M di w se klè avèk ou depi se bagay maryaj bon bagay m ladann. Ok dakò dakò dakò. Dakò. E monchè bon sa te rasire w. M pa gen m pa gen pwen pale paske m konnen ou ka gen bagay pou di men mwen menm mwen di w ke swiv tout sa m di yo w ap abouti kanmenm. Dam nan renmen w, ou renmen l tou, m sa voye pye, mete kò w piti epi piti w ap rive. Ya, Ok dakò, dakò. Pa gen pwoblèm. So, mèsi anpil wi. Pa gen Ebyen dakò, m ale wi. Pa gen pwoblèm. Ebyen dakò mesye. Depi w la mesye. Ok dakò, pa gen pwoblèm. Depi w la. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Piti a di m, dam nan renmen l, epi li renmen fi a tou. Gade misye, fanmi moun sa yo. Misye alè rantre sou la, chabit nan, li pa ka rive. Ou pap kapab. Mwen menm, m kapab. Bon, kòm se fanm se gason, degaje yo. Gen yon ti dam ki te ban m nimewo l. M pa janm wè l non, bon m eseye m wè. Alo? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm wi. Mwen pa kiyès sa non. Se Guermily, demwazèl ou te rankontre lè w t ap sot kay doktè a. Oh Guermily, sa w regle? Anyen menm, kòman w ye? M la m poze. Kòman w te soti a bagay yo? Ah, Guermily, m ap pase yon moman ki vrèman difisil. Kote ke, manmi m ap ban m anpil pwoblèm nan kay la. E, li pa menm konnen si mwen ansent. Mwen gen enpresyon, si l ta rive konnen m ansent, l ap tiye m. Menm manje mwen pa ka manje. Menm moun ki t ap ede w la, eseye pale avè l pou mwen non, pou m jwenn yon solisyon a bagay sa. Michaeline, se vre ke m konnen w nan menm sitiyasyon ansanm avè m. Sa w santi a, m santi l tou. Men malerezman, m p ap ka ede w. Emily, je t'en supplie, aide-moi. Non, je t'ai déjà dit non, c'est fini. M te ka byen ede l vre wi, men yo di byen konn tounen mal. Ti po l jòn ya paske l bèl pase m ka vin la e nèg mwen l vin dèyè. Nèg ayisyen se yon mèt bèt ki engra. Te mèt te ba ou tout sa ou bezwen, ba ou lanmou, ou pa janm satisfè. Antouka, degaje ansanm avèk pwoblèm.